fèt, man. Prezidan mouri, man. Peyi fèt, man. Sa w gen la, man? Ah, on jan monchè, nèg. Pale avè m, monchè, sa w gen? Yo, nèg. Prezidan mouri, frè. Pou prezidan w ap ba tèt ou pwoblèm konsa? Kòman sa, nèg? Wi, pou li m ap ba tèt mwen pwoblèm la. Ebyen, prezidan. Pa gon goud menm, m blanch la. Men prezidan te konn ba w kòb. Mi mouri nan, m pa kontan menm, ak tout bagay. M pa gon goud nan pòch. Konbyen depi maten ou poko menm yon pate ou ap. Enben, ou konnen sa, monchè. M poko menm pran pate. An nou soti deyò pou nou wè sa k gen, si nou te ka jwenn yon ti kòb. Deyò a gen lajan. Oh. Tèt anlè pa bèl, tèt atè ki bèl, frè. Ou kwè n ap twouve kòb? Oh, vòlò te jou m ta peye 1500 atè. Enben, nan, monchè. Oh, oh, si n ap twouve. Oh. Ah, monchè, oh, pati. Dil, cash, se sa k nan stil mwen. Drip, krèy, se sa k nan stil mwen. Lolo pou Baby Zizi, lolo pou Baby Doa. Ak de twa bitch m bwè pete chawa, Cassandra, Jessica nan chanm nan se sèl wa. Wey, wey. Nou poko pale. Eh, di m non, di m non. Kòb la. Oh. Ok. Si nou jwenn yon 500 goud, kòman n ap fè? Jan n ap fè? Si nou jwenn 500 goud. Enben, w ap se bay 50 50 avè m. Kòman 50 50? 50 50 avè m. Aben, wi. Wi. Kòman? Bon, nou de ansanm, w ap di sa. Ok, kon ba m, kon ba m. M ap ba w 100 goud. M pa pou ou ban m 100 goud. 50 dola pou mwen. Non, monchè, 100 goud m ap ba w. 50 dola. 100 goud. 50 dola. Aben, ou menm ki wè kòb la, frè. 50 dola. Non, monchè, 100 goud. 50 dola. Aben, ou menm ki wè l menm. Aben, ou menm ki wè l. Se kwa de menm? Ki wè l. Se kwa de menm? Non, ou pa ka di m ap ba w 50 dola. Kòman 50 dola? Se kwa de menm? Kòman 50 dola? Ou pa ka. Non, monchè, nou tout on kòb misye ap di 500 goud, misye ap di konsa, 100 goud y ap ban m la, di 50 dola menm, 100 goud, misye pa ka ban nou, ban m 100 goud la. Anvan m pale nan bagay sa. Ou menm ki te wè l. Anvan m pale nan bagay sa fò n ta jere. Non, monchè, misye pa ka ban m 100 goud. Aben, ou menm ki te wè l. Anvan m pale nan bagay sa fò n ta jere. Ok, ok, m ap jere w la, papa. Pran 500 goud. Kounye a misye di, w ap m bay 50 dola, fò di se 50 goud. M di m ap bay 100 goud, misye ap fè diskisyon. Kòman 100 goud? Ak 50 dola ou ban m, m pa konn mache. Kote 500 goud la? 500 goud la? M poko wè l non.